Mondyal 2026 la ap gen 48 ekip. Men èske w konnen konbyen kòb ekip sa yo ap fè depandaman de kote yo rive nan mondyal la? Mwen salye w menm ke w gade videyo a, m espere ke w anfòm. Mèsi paske w klike sou videyo a, m espere ke w ap apresye l. Pa bliye like videyo a, abone ak chanèl la si w poko fè sa, epi pataje videyo a. Mondyal 2022 a te fèt ak 32 ekip. Ekip ki te ranpòte konpetisyon an te touche 42 milyon dola ameriken. FIFA te pataje ak tout ekip ki te prezan nan konpetisyon an yon sòm total de 440 milyon dola ameriken. Pou 2026 la, nonb ekip yo ogmante. Donk, otomatikman, sòm total ke FIFA abitye pataje ak ekip yo ogmante tou. Pou Mondyal 2026 la, FIFA pral distribiye 727 milyon dola a tout ekip ki ap prezan nan koup di mond sa. Ekip ki ap elimine nan faz de gwoup yo nan mondyal sa ap kite konpetisyon an ak 9 milyon dola ameriken. Yon ekip ki elimine nan sèzyèm de final ap kite konpetisyon an ak 11 milyon dola ameriken. Yon ekip ki elimine nan uityèm de final ap kite konpetisyon an ak 15 milyon dola ameriken. Yon ekip ki elimine nan kar de final ap kite konpetisyon an avèk 19 milyon dola ameriken. Ekip ki ap fini katriyèm nan konpetisyon an ap fè 27 milyon dola ameriken. Ekip ki ap fini twazyèm nan konpetisyon an ap fè 29 milyon dola ameriken. Finalis konpetisyon an ap fè 33 milyon dola ameriken. Ekip ki pral gen pou l ranpòte mondyal 2026 la ap fè 50 milyon dola ameriken antanke chanpyon. Ajoute sou sa, FIFA ap bay chak federasyon yon sòm de 1,5 milyon dola ameriken pou preparasyon mondyal la. Sa ki fè, chak federasyon ap soti avèk 10,5 milyon dola ameriken nan konpetisyon sa pou pi piti. Nou rive nan fen videyo a, mèsi dèske w te gade l jiska lafen. M espere w te apresye videyo a, e si se le ka, pa bliye like li, abone ak chanèl la, epi pataje videyo a. N ap wè ankò pou yon pwochèn videyo. Tchaw!